pou bay ti pwen pou nou. Yon nouvèl ap sikile sou tout rezo sosyo ke Moïse Jean Charles, ki se prezidan pati Pitit Desalin nan, swa lidè pati Pitit Desalin nan ann Ayiti, ta malad grav o pwen ou yo di ke bouch Moïse Jean Charles vire dèyè tèt li. Anfèt, Moïse Jean Charles reponn jounalis sila yo k ap pataje enfòmasyon sa a sou li pou di l malad grav e bouch li vire dèyè tèt li a. Donk, nouvèl la sou tout rezo sosyo, nou tout ka wè li. Donk, Moïse Jean Charles, li fè aparisyon l pou l reponn e pou l di ke se difamasyon, se yon machin ke nèg yo monte pou kapab detwi l, pou kapab fini l, se bagay yo imajine y ap di. Donk, m ap kite w tande Moïse Jean Charles ki t ap reponn kesyon, anfèt, Lavwa Lamerik, Voix d'Amérique an kreyòl. Donk, w ap tande avèk pwòp zòrèy ou. Donk, Moïse Jean Charles, lidè Pitit Desalin nan, li menm ki t ap di, donk, li an bòn sante, tout bagay anfòm. An nou tande avèk atansyon epi kite kòmantè w. Pa bliye kòmante epi pataje videyo yo tout kote. Pa bliye egalman pou w kapab kite pou nou yon like anba videyo sa a. E ou menm ki poko abòne avèk chanèl Vwa Pèp la, fè sa koulye an pou w pa manke okenn enfòmasyon politik. Bonjou, kòman w ye? Anfòm, nou la. Mèsi. Wi. Sa gen yon mwa, gen yon jounalis o Kap Ayisyen ki anonse mouri. Gen moun Milo ki fè kriz. Genyen tou, yon lòt jounalis nan Pòtoprens ki fè sa. E avan yè ankò, nan stasyon nan kapital lan, gen yon gwoup jounalis ki fè sa. M ap di jounalis yo, se moun klas mwayèn yo ye. Gen nan yo se nan pèp la yo soti, gen nan yo soti nan geto. Yo pa ka fè sa. Pa kite yo itilize yo pou yo destabilize m. Lè yo fè m sa, nan peyi tyè mond, lè w ap fè yon lidè sa, depi lidè a popilè, konnen gen yon bagay ki kache dèyè sa. Se yon travay sikolojik k ap fèt anndan peyi an, k ap anonse yon bagay k ap vini kontre mwen. Enben, m ap pwofite di tout moun anndan peyi an, m an bòn sante. Paske, se pa pou yen sa fèt. Menm jounalis yo menm k ap fè sa podyab, yo pa konnen non. Kèk zanmi rele yo, kèk moun nan elit ekonomik nan, kèk moun nan anbasad rele yo, di men sa pou yo di, men sa pou yo fè. Yo fè l vre, men yo pa konnen sa y ap fè m. Sèl bagay jounalis yo, lè n ap fè m sa, m gen anpil sipòtè, m gen anpil patizan, m gen anpil moun ki adere nou, e menm moun ki pa adere nou, lè nou fè sa, gen nan moun, gen de moun ki fè kriz, gen de moun nou fè kriye, nou pa ka fè sa. Lè jounalis lan bezwen m pou entèvyou, yo jwenn nou. Menm si yo pa jwenn nou nan telefòn, yo konn ki moun ki bò kote nou. Men gen moun ki di gen kèk tan ou pa pale menm. Yo pa tande w nan okenn radyo. Non. Men sa k rive. Menm si yon jounalis pa tande m, ou ka di w pa tande Moïse Jean Charles. Men w pa ka fè yon analiz, epi nan konklizyon analiz lan, sa w panse a se li w di kontre mwen. Li pa posib. Èske sa a se yon bagay ki nòmal? Ki sa k pase? Kantite koze yo gen pou yo di, èske se sa yo gen pou yo di kontre mwen non? Imajine w, m rele Moïse Jean Charles, depi lè m nan Leta, m pa mete sè m, m pa mete kouzen m, m pa mete frè m, m pa mete zanmi nan Leta. M te nan Sena Repiblik nan, y ap bay tout senatè 4, 5 moun nan diplomasi an. 4, 5 moun wi. M pa rantre, m pa voye moun. Pou yon jounalis nan Mega di, Moïse Jean Charles, ansyen prezidan Privert, ki te pran eleksyon nan men m ki pa vle wè m, avèk Kelly Sébastien, nou mete yon direktè nan APN Okap. Kote m antre nan bagay sa yo mezanmi? Kòm senatè Kelly te demanti sa, m pa bezwen pale de sa twòp. Sa vle di, se tout yon machin kontre nou. Men, m ap di peyi an, timoun pa antre nan jandam. Timoun pa antre nan jandam pou kisa? M sonje, m sonje, nou sonje sa, m te pran gaz sou Dèlma a, sou Mateli wi. Epi yo kou yon bri di m mouri. Se sa ki pote manman m ale. Manman m te sou kabann lopital, lè bri an rive sou li, epi se sa ki pote l ale. Men jodi ankò, y ap eseye refè menm bagay sa yo. M di nou, lè nou wè y ap fè sa nan peyi tyè mond, konnen gon bagay k ap vini dèyè do bagay sa a. Li pa fèt pa aza. Oke? Men m te pwofite mikwo nou pou m denonse sa, pou m di tout moun, ke sa ki anndan peyi an, tout patizan, senpatizan, fanmi, m di nou m konprann sitiyasyon nou lè nou tande bri sa yo, men timoun pa antre nan jandam. Tout moun ki pwòch mwen, mare senti nou, se nan batay politik nou ye, nou pa gen dwa fè bak, nou gentan rive nan mitan rivyè lan, nou pa ka fè bak, e n ap di yo, moun tou k ap fè sa yo, pa okipe moun sektè ekonomik, moun anbasad, oubyen moun klas politik tradisyonèl, pa okipe yo. K ap eseye mete mo nan bouch nou, tankou lè kriz Jovenel Moïse lan, lè Jovenel Moïse mouri an. Menm jounalis sa yo ki t ap pale, ki di, ò Moïse Jean Charles mouri an. Sa di m poko menm mouri non, y ap fè, y ap chante fineray mwen. E kisa yo fè? Yo rele menm jounalis sa yo di, se Venezyelyen ki tiye Jovenel Moïse. Se lanati ki mete nou deyò wi. Epi, yo tou di, Moïse Jean Charles te al fè yon vizit nan peyi Venezyela. Ou konn sa sa vle di? Lè yo di w se Venezyelyen an, sa vle di Moïse Jean Charles wi. Se aprè tout enfòmasyon vin sikile, tout moun tande koze yo, epi yo di, ò, se pa, se te yon erè, se te yon moun ki te rele yo di sa. Mwen menm, m pa pral site non jounalis yo, paske jounalis yo, anpil fwa yo de bòn fwa. Men gen de moun ki endui yo nan erè. E n ap di jounalis yo, resezi yo, m gen anpil respè pou yo. M pa janm joure jounalis. M ap pran kou. Ou wè sa k pase? Lè Jovenel Moïse, yo t ap asasinen l jou swa a, m kwè 6, 7, si m pa twonpe m, menm jou swa a, ou wè sa k rive lakay mwen. Te gen yon gwoup moun ki vin wè m, 4 peyi ki te vin wè m, yo fè yon rapò, yo bay lapolis li, epi yo di Leta ayisyen, nou mande w sekirize Moïse Jean Charles. Se pa gouvènman, se pa palman, men se te Leta ayisyen yo te mande fè sa. Se pa 4 peyi. M pa bezwen site yo, lapolis konnen yo. E si w ap pale avèk Léon Charles ki ansyen direktè polis lan, oubyen direksyon polis ki te la a, yo ka di w yo. Nan ki kontinan ke 4 peyi sa yo sitiye? Genyen, m kwè genyen 3 ki soti nan Amerik Latin e gen youn ki soti nan kontinan azyatik la. Ki sa k pase? Lè yo mande pou, non, m pa site, m pa site. Lè yo mande. Sa vle di, eskize, wi, sa vle di kesyon rimè tout moun ta fè kwè pou di ke se Lèzetazini, se anbasad amerikèn ki mande pou. Non, non, m pa reponn bagay sa yo. Moun sa yo k ap fè sa yo, yo di nenpòt ki bagay, m pa okipe yo. Donk, sa vle di, pa gen anyen pou wè avèk. Mezanmi, mezanmi. Ou wè m pral okipe moun sa yo k ap pale konsa? Ou wè sa k pase? Apre sa k pase m nan imigrasyon amerikèn nan, 3 jou apre, yo retire tout sekirite m te gen yo. Èske se Elbe? Kòm li t ap travay nan palè sou Privè, m pa konnen. Èske se Privè? M pa konnen. Èske se Ariel? M pa konnen. Èske se Kitèl? M pa konnen. Èske se minis jistis lan? M pa konnen. Èske se sektè ekonomik lan? M pa konnen. Men, se konsa m rete, m tande yo pran polisye ki t avè m yo, gen yo voye, sa ki yo voye nan Nòdès, gen sa yo transfere Pòtoprens, e gen menm ki t avè m, ki te nan udmo, gen nan yo ki gen 10 an, 12 an nan udmo, yo pran yo, yo regrese yo, yo voye nan polis administrativ. Ki ekskiz enstitisyon ba ou? Elbe pa di m anyen. Ariel pa di nou anyen. Kitel pa di nou anyen. E minis jistis lan pa di nou anyen. Se ke, sèl sa m konnen, m konnen Elbe ki moun ki mete l. Se yon ansyen prezidan ki mete l. Mwen menm, y ap trake m. Ou wè sa k pase o Kap Ayisyen? Gade sa k pase o Kap Ayisyen. Direktè APN, direktè dwàn, e kiyès ankò? Direktè polis Mathurin, yo soti Miragwàn. M konprann sa k ap fèt lan, men m pa dan anyen. Sèl bagay, jou fèy bwa tonbe nan dlo, se pa jou l plonje. Si laboujwazi panse menm ti bagay yo te konn fè avan, voye moun nan tout peyi an nan direksyon leta yo, al nan geto, ofri moun ti djòb pou achte konsyans yo, pèp ayisyen ap vin konprann anpil bagay. Sèl sa m konnen, m denonse sa jodi an. Ou wè depi lè m sòti Ozetazini, pwoblèm nan te rive m. 3 jou apre ou retire tout polisye ki dèyè do m. Kisa k pase? Mwen se yon Ayisyen otantik. M gentan konprann sa k ap fèt lan. M pa janm denonse l. Men m di fanmiy mwen sa. Se pa mwen ki te mande sekirite. Lè Léon Charles, rele l non nenpòt kilè, menm si l pa nan direksyon polis ankò, lè l rele m, m te di l non m pa bezwen. Se li menm ki voye yon polisye kote m, ki soti nan direksyon polis nasyonal lan. Yo ban m yon dokiman ki ban m prèv. Yo di, men sa k te rive m tèl lè. Wi, gen de bagay yo di m pa te konnen. Mwen bagay yo rive m konnen se te bagay tou natirèl ki rive. Se lè yo ban m eleman yo di m men sa k rive m tèl lè. Mwen menm, se lè yo fin di m sa, m di, hum! Menm lè yo te antre lakay mwen an, m pa t konn sa l ye. Machin te antre sou mwen, yo kraze machin mwen. M te kwè se te yon bagay pa aza. Yo tire sou machin mwen. M te nan yon machin blende. Pou mwen, m panse se yon bagay izole. M panse se te yon ka izole. Men lè yo vin di m men prèv, se lè sa m di bon oke, gen polisye m byen avè l, sa fè lontan, m ap pran yo e otorize yo pou mwen. Yo te fè l. Ebyen, depi bagay la fin pase m nan imigrasyon amerikèn, ou wè, Elbe, tout moun ap rele Elbe sou kesyon Moïse Jean Charles, m pa janm pale de sa. Moun ap di m rele l, moun al kote l pou mwen, m di mwen menm, m p ap rele misye. Se pa yon gè militè sèlman, men se yon gè ekonomik an premye. Ekonomi amerikèn nan nan movèz sitiyasyon, pou n pa di ejemoni amerikèn nan. Ò, lè yon grann pisans fin monte, gon moman fò l desann. E ou wè gen peyi nan kontinan afriken an, se yo ki te alatèt yon moman. Te gen peyi nan kontinan ewopeyen an. Jodi an, Lèzetazini, fas a lòt peyi, kòmanse twouve l nan yon sitiyasyon difisil. Gè sa a, ou pral wè gen peyi l ap ranje, gen peyi l ap deranje. Men tout moun pral viktim. Ann pran ann Ayiti ki pa nan gè. Petwòl la, pa egzanp, se yon pwodui transvèsal. Depi w viktim petwòl la an premye, tout lòt pwodui yo, yo pral monte. Sa deja, nou kòmanse viktim. Dezyèmman, si sa pa pran byen, sa ka debouche a yon lòt evènman mondyal. E w ap wè ni premyè gè lan, ni dezyèm gè lan, se konsa yo te kòmanse. Mwen m panse, nou tout wè sa k te pase an 1914, e sa k te pase pa rapò e peyi kontinan ewopeyen yo, peyi azyatik yo, e ou vin wè sa te debouche a kisa, a yon gè mondyal. Mwen menm, m panse, sa k ap fèt lan, yon gè, li gen aspè ideyolojik ladan l, li gen aspè ekonomik yo ladan l, li gen aspè kiltirèl ladan l. Gè a, li gen tout bagay k ap pase la. Men sa k rive, lè w wè Ikrèn, wè sa avè l Larisi ap fè gè a, se pa vre. Gen yon pakèt men ki kache dèyè do l. E sa a, yo, se yon jan pou destabilize ekonomi ris lan. Dezyèmman, se pou tou yo kraze monte peyi Larisi a. Mwen m kwè an gwo, sa Poutine fè a se yon bagay nòmal. E petèt, m pa konn si te gen yon lòt jan yo te ka rezoud li, men petèt sa rive nan dènye limit li. Si Loksidan pa te fè sa l ap fè yo, m pa kwè nou t ap rive nan kesyon gè an Ikrèn. Sa vle di kisa? Yo pa t dwe pran yon seri de peyi. Lè w pran Polòy, lè w pran peyi Balt yo, ou fè yo antre nan l'OTAN, se nòmal, paske te gen yon akò ki te di yo pa gen dwa antre nan l'OTAN. E otomatikman ou antre nan l'OTAN, l'OTAN vin tankou se yon peyi, e kiyès ki a lavantaj de l'OTAN? Se Lèzetazini. Depi Ikrèn antre nan l'OTAN, Ameriken pral enstale gwo misil, ò sa vin kreye yon pwoblèm, yon malèz pou sekirite peyi Larisi, se nòmal pou Poutine te reyaji. Nou gen yon batri davoka, nou gen tout yon ekip k ap travay avèk yo, gen de preparasyon dosye k ap fèt, e gen de moun mwen ki reyaji sou sa deja. Sa pa fèt jodi a avèk demen. Se tout yon planifikasyon ki pou fèt, gen yon seri de eleman, gen yon seri de prèv ke nou menm n ap konpile, paske avoka rele m plizyè fwa, e se sa k ap fèt. Nou pa lage mo sa a, nou toujou kenbe l, paske sa yo fè m nan, se pa sèlman Moïse Jean Charles. Yo atenn diyite m, oke? E lè yo atenn diyite m, m pa t soti pou tèt pa m. M te soti pou Ayiti. Lè sa rive, se pa mwen kòm Moïse sa rive. M kwè gen de moun, gen de konpatriyòt ki anndan peyi oubyen alekstè peyi an ki fache de sa ki rive a. An en mo, m kwè nou p ap kite sa. N ap kontinye travay sou sa. E se avoka m yo, m pa mèt nan matyè lan, se yo, ojoulejou, k ap rele m, ki di m, men sa yo bezwen, men sa yo bezwen, k ap avanse avèk dosye. Ou bezwen bon enfo, pasyon, enfo. Ki nan peyi a.